Clara, moun ke mwen renmen an, li se tit sè w la. Kisa? Orevwa. Li apèn deplase. Ya, l ap pral fè bò lekòl la. Pa gen pwoblèm. Audio Jungle. Kote w ap poze w? W ap vin souke kò w ba bri a pa konn kote w ye la frè. Yo, kiyès ki fè w fè m sa menm? Yo fè djòl ou menn. Yo, m ap ba w plis ke sa moun nan fè w fè a menm. Bla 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 la frè. Serye la menm? Yo, gason a gason ni menn, ann pale menn. Retire sachè a nan tèt mwen pou n ka pale menn. Ou fin chante menn. Alo? Alo? Gade, ki bagay manzè ap vin fè m la menn? M ap di manzè alo, li fè m fè tout tan sa avan m reponn djòl li menn. Yo, yo frè, misye gentan pull up lakay la la, m gentan mare misye tankou krab la, crazy pull up sou mwen non. Pull up sou mwen byen rapid m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. W ap di m chita, se la pou m ta wè w fre. Anfèt, kòman w ye? Trè byen gras a Dye. Bon, ki kote w t ap sot la? M wè w pa konn pase nan lè sa yo. Avèk zanmi m nan, kòm m pa di zanmi ankò, paske se advèsè m li ye kounye a. M sot vin ansanm avèk advèsè m nan. Mwen menm m pa konnen m gen anyen ansanm avè l. Pou li menm, li konnen l gon bagay ansanm avè m. Malgre m anbwase l, m ba l akolad, li rete net. E yon Gèdou, depi m jwenn avèk Gèdou, depi nan wout, l ap pale avè m, l ap manyen m, bagay sa yo. M salye Gèda, m bay Gèda akolad. Gèdou pa okipe m menm. Epi alafen, Gèdou vin ap pale avè m nan yon sans. Sa vle di sa m te wè sou plas la, se sa yo, Dadlò? Non, m pa p pran sa nan men w. Dat sa ou mete m kanpe la kounye a w wè pou parèt la. Ou konn kisa m t ap regle? Sa m bay regle bagay, sa m bay afè regle pou mwen. Non, m pa p pran sa nan men w non men. Men gwo kochon an, m pale avè l non. Ou pa bay kou? Non, m pa bay misye kou, misye la, misye Ou pa ban m kou? Non, mwen, a monchè, m te kalòt m te ba w. Poukisa n ap fè sa? Nou panse sa ap mennen nou nulle part? Fè yon djòl, fè yon djòl ou la non menn. Bon, m pa t ba w kou, di m ba w kou m ka fout gwos lap la, wi frè. Alan. Se kiyès sa? Èske w konn kiyès ki devan w lan? Non, m pa konnen non. Ou wè kiyès sa? Ou wè kiyès sa tou frè? Èske w wè kiyès sa? Non. Ou ta panse krezi ti kòb ou a te ka ban w fè bri bay yon pou lòt. Yo manzè. Poukisa w fè m sa? Manzè, pale avè m mwen. Fè cho. Vwala pi cho pase m non. Clara vin delivre m. M ap tann ou deyò a fin pale ak gwo kochon an. Bon, anfèt, m konnen l ap trè difisil pou w konprann sa m pral. Sa m pral konprann nan? Sa m pral konprann nan? Dayè m fè w konfyans. Tande, tande. M fè w konfyans, pa vre? Avèk kiyès w al twonpe m la menm? M ka konprann, m ka konprann. Ou ki konprann kisa? Ou pa gen anyen pou ou pral di m la ki pral fè m byen non. Men tande m tou, tande m tou, l ap ase difisil pou konprann mwen. Bon, m pa t menm konn si se zanmi w, Vandon ap di m sa, alò si te non ki fè m konn se zanmi w. An plis, ou toujou wè nou ansanm wi Val. Ou toujou wè nou ansanm. Wi, tande. Ou pa gen anyen ou pral di m la ki pral antre nan tèt mwen la menm non menn. Men m kwè si w vin la w pale avè m, men fòk ou ka tande m tou. M ap tande w pale, pandansetan sa w ap di an, li p ap soti la pou. l ap pase la pou l vin la. Ap fè, ap tèlman nève m, ap fè m pale anpil. M ka konprann sa. Men m kwè si w mete w nan po w pou ta tande sa m di w la, so ou kapab ase konprann mwen. Nan ki sans m pral konprann ou la? Tande, m pa gen okenn relasyon ansanm avè l. Sa se 1. E dezyèmman, li pa yon moun ke m renmen tou. Pandan se tan w sot pale ansanm avè m konsa, e pandan se m sot m wè nou sou plas la, se apèn m vin ansanm avèk Gèdou. Li ka toujou ap defann enterè l. Se pandan m soti ansanm avèk Gèdou, epi ankò Gèdou fin pale avè m dwòl, epi ankò m tou al sou plas la pou m wè w, m pa wè w, epi ankò m vin la. Li ka konprann sa, tande. Li ka toujou ap defann enterè tèt li. N ap defann enterè tèt nou. Pa di sa, tande, tande. M pa renmen lè w di sa, paske gen bagay se mwen k pou ba w verite a. Se mwen k pou ba w l. E si m ba ou l, m kwè se li pou tande. Se yon ti dam ke lè m te fèk vin isi, li se premye moun ki te vin sou wout mwen tankou yon fwa m te chita, li vin chita bò kote m, m te jis ap salye m, ap pale, men se pa t anyen. M toujou la pou ou. Kòman w fè? Nan epòk sa m potko rekonèt ou. Ou potko rekonèt mwen? Oh waw. W ap atake m la wi. Depi w di w potko rekonèt mwen, m ap deplase. E se paske m konnen l ap difisil. Se alèk de mwen menm ki pral rekonèt Gèdou. Non. Kounye a w ap di w potko rekonèt li. Wè si w te asepte, ou pa t ap la. Asepte kisa, Clara? Ou pa yon bebe non. M pa konnen. Sa vle di se ou t, si m konprann la, se ou t. Ou pale la twòp! Tande m. Ou vle avè m ou pa? Non. Jamè. Yon dènye fwa. Ou poko fin pale a misye toujou menm? W ap avè m oubyen w p ap avè m? Kounye a, konbyen kòb, m vle konnen konbyen kòb ou peye misye pou l fè sa. Sa pa gade w. Clara, ou konn sa w fè a ki konsekans li? Jis fè l pou yon moun ke m renmen. Èske w konn kijan sa fè m mal? Sa fè w mal kisa Clara? Ou konn depi kilè m ap soufri? Men m di w sa, m renmen avèk sè w, m pa ka renmen avèk. Pale la twòp! Ok, m vle w tande m. Li se yon moun, li te konn ap pale avè m, men se pa paske ke mwen menm m konn lye de relasyon ansanm avè l, ok? Men li toujou ap nwi m a chak li wè m, li toujou ap nwi m, li toujou ap ban m pwoblèm. E se rezon sa ki fè m pa t chèche wè w imedyatman m wè w, m santi w sou tansyon, m wè w sou tansyon, m pa oblije chèche wè w nan menm moman. M jis kite w yon fason pou kalme w. Lè sa a, m konnen m ap chèche w, m eksplike w bagay la jan l ye a. Se pa yon moun ke m renmen, men se yon moun ki renmen m, l ap fòse m renmen avè l ke m pa dakò. E si w t ap swiv, e si w t ap swiv mwen lontan, w ap wè l t ap manyen m, m ap retire men l sou mwen, m pa asepte l, tout tan l ap manyen m, m pa dakò l touche m. Wi, m te wè sa. Se pa yon moun pou di ke m gon lyen de relasyon avè l, men l ap pèsiste m. M te wè sa, men pa fason Gèdou sot pale ansanm avè m nan, pa demoutre m sa m te wè a. Li kapab toujou di w nenpòt bagay, jis pou l fè w kwè li avè m, jis li menm pou l fè w retire tèt ou, li menm pou l antre tèt li. E l konnen l p ap janm ka antre tèt li. Paske se ou m renmen, se ou m vle, m p ap janm admèt avè l paske m pa renmen l. Ebyen ok, m ta swete sa w di m yo vre. Ou ta mete w an aplikasyon. Apre de sa, kòman jou te ye? Trè byen papi, e pou ou? Bon, anfòm sèlman. Ou te manke m. Pa rapò de sa k te pase a, m te jis potko chèche wè w, se jis pou w te kapab desann tansyon w e paw lò. Ou te vrèman manke m tou papi, paske sa k te, sa m te ye a te vrèman boulvèse m. Se kounyè ou mete w vle mete yon souri sou lèv. Sa w panse a, se pa sa, dakò cheri? Dakò papi, love. Ou deja rele vag love, mil love. Lè w ban m kalòt la. Sa w ko wè? Poukisa w fè tout sa? Wè pou soti la, ou gen 2 chwa. Swa avè m, oubyen w renmen. Clara, mwen pa renmen w antanke mennaj. Fò w konprann mwen. Ou vle m tann ou? M ap tann mo an. Kòman w santi w? Chè dousè pitit sè w. M se bòfrè w. Devan santiman w konn bagay sa w ap di m nan la? Èske w konn depi kilè m ap soufri? Ou ka fè ti Ou konn depi kilè m renmen w? Bonswa mesye dam. Bonswa, bonswa. Ou ka fè ti lage men menm se bon. Lage men w fè kisa? Men w di w renmen m Clara. Poukisa w ap oblije maltrete m konsa? Ou pa t panse si renmen an t ap rive jiske la? Ok, ou vle pou m di w wi ke m renmen avè w tandiske m pa renmen avè w? M pa gen anpil pawòl pou m di w. M jis ap kite w la pou w reflechi. Clara! Clara! Jere l pou mwen. Tralala. Konnen bagay yo pa konn li. Yeah. Ou fè yon djòl la, nou. E pou konn sa k pase, frè. Pa anpil pale anpil la pou moun deyò pa tande ou tande zanmi. Fèmen djòl ou la. M ap kite 2000 dola pou nou. Just libere m men. Pou m kite sa 2000 dola te bay pou achte sigarèt, bay pou achte kleren. Ou mèt pran 2000 dola, m ap ba w plis toujou men. Ou ta ban m imilyasyon pou vye ti kòb ou panse kòb ou te ye. Ou panse kòb sa te ye la. Men krezi kite w la tande frè. E fèmen djòl ou la pou moun deyò pa konnen gen moun anndan. Clara te kòmanse ap pale, e byen ke mwen menm mwen te tande mo a, m pa t di anyen. Men plis ke mwen Clara te vin di m se pou afè bagay kou, mete m an eta ke m fè kòmsi m pa konn anyen k ap pase. Men a paske m konnen nou nan move bagay non. Tande sa m di w la? E kounye a Clara rele m lòt jou. Li mete m chita antanke gran frè l. E m respekte sa tou, m renmen sa tou, li fè m apresye sa tou. Li fè m konnen ke yon lè pandansetan l ap antre anndan konsa. L ap antre anndan, ou genlè te gen yon zanmi w ki te vin bò kote w. E genlè w t ap esplike zanmi an swa ke yon santiman ke w gen pou yon moun. Alò, m pa ka enpeche w dayè se fi w ye, w gen san. Ka toujou gen santiman pou yon moun. L ap esplike genlè w gen santiman pou moun pandan li sote sou ou konsa, epi pawòl la li menm li koupe. Lè l ap pale avè w, ou mete w pi move pase l. E se nan menm moman sa tou, m te vin sote sou nou. Se sa k fè w wè lè m t ap pale a, sonje m te di, m pa timoun piti, kèlkeswa bagay k ap woule la m ap konnen. Chedou, ti sè m, ou konnen m renmen w anpil. Pale ansanm avèk gran frè w. Èske w nan mennaj? Èske w gen mennaj? Èske ou gen moun k ap pale avè w? M tande sa w di a. M gen yon moun k ap pale ansanm avè m wi. Ok, e m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, e yon moun ka toujou ap pale ansanm avè w. Pale ansanm avèk yon moun pa vle di gen yon relasyon pou sa. Pa vle di nou renmen. Ah wi freo, m konprann sa w di a, men nou gentan gen yon relasyon wi. Kòman? Se a patnè banm jere misyon sou li a menm. Shit! Yo, m pap ka fè anyen pou m preche jodi a non frè. Jodi a dènye jou m antre nan baz wi, sa l ye, sa m di la menm. Èske w ka di m moun sa kiyès li ye? Èske se pandan ou nan kou a, se youn nan yo k ap pale ansanm avè w, ou te gentan ouvri relasyon ansanm avèk yo deja? M manke konprann. Oubyen èske pandan w ap sot nan kou kwaze ansanm avèk moun sa, moun sa kiyès li ye, ki tip de moun ke l ye? Kote w kwaze ansanm avè l? Paske m pa ka di pou zòn bò lakay la la, paske w pa konn pale avèk moun bò zòn lakay la. Depi w leve, w al nan kou. Èske w ka di m moun sa kiyès li ye? Humm Chedou! Avan map pale. Wi freo, m ap di w wi. Ou konn moun nan wi. Mwen konn moun nan? Wi. Redi sa w di a ankò mwen konn moun nan? Wi. Kiyès li ye? Son sèl zanmi ke m konnen m genyen, m alèz ansanm avè l nou tout konnen la, li konsidere nou tankou ti sè. Ti sè li menm jan ansanm avèm. Epi kiyès li ye? Èske ki moun li ye? Pale avèm non. Ok m pa gen pwoblèm. Ou dim ou konnen l, jis m bezwen konn kiyès li ye. Dim kiyès li ye. Chedou, leve tèt ou pale ansanm avèm. M pa gen pwoblèm ak sa ou di. Ou dim konnen l, dim kiyès li ye. Chedou! Dim kiyès li ye? Zanmi mwen. Oh, Zaglove, ou, Lang, Sa w ap fè la menm? Pa konnen non men, e ou menm? Chè. Shit men, mwen gen bagay serye men. Pou ki bi w la menm? Pa konnen non men. Shit. Chè. Anfen menn, m pa konn kote peyi sa prale non frè. Men, gen bagay serye wi men. Chè. Rete m rete m wè m la wi men. Ou pa t gen pwoblèm a moun menn? Non menn, e pa bagay ki janm rive m non menn, gen pwoblèm a moun menn. Menm nan menm koz avè w la frè m. Fuck menn, fucking peyi menn. Monchè se yon ti dam wi menn ki renmen m pa renmen ti dam nan menn ki mete m la frè. Ou sonje sè patnè a m t ap di w m alèz avè l la menn. Bon pa kidnape menn, mwen kidnape menn, shit. Se pou lanmou la mouche, pa kidnape menn. E kan m pa renmen l nan menn, manzè m pa konn kisa manzè ka fè. Hey mesye, fè yon ti mesye. Ok la. Yo pran nou la la pou m pale mwen isi a. Alèz ou tou alèz wi. Yo frè solo. Yo mèt gade wi frè. Mwen vle tounen de anyen. Anyen mwen vle deja. Nèg yo, yo mete nèg yo yon kote, nèg yo koze nèg la fè pale anpil. Met tèt ou atè, ok. M pap kite kòb la pou ou menn. Yo fè yon djòl menn. Pou se misye ki ka met tèt yo, met tèt ou atè frè, ok. Wa gen lapawòl, ok. Di m kiyès li ye, kòman moun sa rele, e se sa m di w, Chèdou. M di w zanmi m, frè. Chèdou, bon kòman m ap pale ansanm avè w trè saj, pa eksite m. Ou di m zanmi m nan ki zanmi m ye, se sa m di w. Chèdou! Èske w pa di m ki, kòman? Kiyès ou di? Di m non, kiyès ou di? Alan Dario. Alan Dario?